yon operasyon. Nan moman ke w ap tande m la, jodi dimanch 24 novanm lan, lapolis fenk depoze valiz li anndan fyèf Babekyou Dèlma 6, tout detay, tout enfòmasyon. Peyi Salvadò deja pare la, e 2 semèn k ap vin la, nan jou yo la, e Salvadoryen yo ta sipoze kòmanse pote detay pou nou pote enfòmasyon ba nou la. Mezanmi sitiyasyon ekstrèmeman konplike toujou nan Latibonit, nèg Savyen yo sot debake la nan ti lokalite talè a la, nèg yo kidnape moun, nèg yo touye moun, bagay la, bagay la vrèman grav, bagay la vrèman grav. E kisa k pral pase egzakteman, tout detay, tout enfòmasyon, sitiyasyon konplike, kout bal fè mikalaw nan moman an la o nivo de Blòk Savyen, baz Savyen nan lokalite e zòn ki a pwoksimite nèg yo, kout bal ap fè mikalaw nan moman. Kadav toupatou nan lari Pòtoprens, bandi yo aktive, lapolis aktive tou, fas a fas la, m ka di fas a fas la la, li deja bèl e byen klè la ke lapolis fas bandi, li deja bèl e byen klè la ke lapolis plis popilasyon, bon m ajoute popilasyon, fas Viv Ansanm. Bon m derape peyi a paske bagay la grav, tande byen. Nan moman ke w ap tande m la, Lapolis depoze valiz li anndan fyèf Babekyou. Jodi dimanch 24 novanm lan, gwo operasyon ap fèt nan minit menm ke w ap tande m la, o nivo de Dèlma 6. Normil Rameau sèmante fòk li pran tèt Babekyou. Katouch ap fè mikalaw, full otomatik ap pase, blende yo ap depoze konpa sou nèg yo. Ha! Nou poko konn si gen nèg ki tonbe, nou poko konn si gen chèf ki tonbe, men Babekyou c'est le moment. C'est le moment ou jamais Babekyou pou mete pye w atè. Se pa rete andan machin ap fè tenten. Se mete pye w atè pou al goumen Babekyou. Ou tou ou fè konnen ou menm e pye sòl, lè lapolis fè pye sòl, bagay, Babekyou mete pye w atè pou vin goumen. Mete, paske m tande ou pa pran nan bal. Si w pa pran nan bal, ou pa gen dwa pè cha. M pral ba w sa ke w pa gen dwa pè cha. Polisye yo k anndan cha a, se zam yo gen nan men yo. Ou menm ou pa pran nan bal, li pa vre? Parèt fas cha a epi vide bal sou cha a. Parèt fas cha a, voye koktèl sou cha a. Ha! M pa konn pou konbyen tan, m pa konn pou konbyen jou, m pa konn pou konbyen minit. Men pou le moman la, lapolis ap depoze konpa o nivo de Dèlma 6, evite tout wout ki ka mennen w anba, paske divès inite nan lapolis la, tankou UTAG, SWAT, boy, ak plizyè lòt inite ankò, bri, Mezanmi nèg yo tanmen yon operasyon nan fyèf Babekyou nan minit menm ke wap tandem la. E pa 2 kout bal ki pap chante. Lapolis anvayi. Kisak pral pase egzakteman? Eske lapolis ap tou pran kontwòl Dèlma 6 jodi a? M pa konnen. Eske lapolis ap tou kenbe operasyon sa jiskaske l pran kontwòl anba? M pa konnen. Men sèl sa ke m ka di w, enfòmasyon ke map ba w ke m konfime, Lapolis ap opere o nivo de ba Dèlma nan minit menm ke wap tande m la, evite tout wout ki ka mennen w la. E sèl sa ke m ka di w. Mezanmi, sitiyasyon konplike. Hum. Bwa a mare tande. Hum. Nou sou wout tou dwat la, si anyen pa fèt, vè yon gè sivil. Hum. Paske, pandan lapolis ap frape Babekyou la, gen plizyè lòt baz gang k ap planifye pou yo desann sou Petyonvil ak Kanapevè, menm chen nèg sa yo jwenn y ap touye. Kounye a la, desann nan se youn, tounen an se de.